Yon gwo salitasyon a tout moun k ap gade videyo sa. Se Meloditation Z yon lòt fwa ki antre lakay ou pou yon videyo toutafè espesyal. Nan videyo jodi a, nou pa pral jwe chan, men nou pral fè yon diferans ki trè enteresan ant modilasyon e transpozisyon. Souvan fwa, moun yo konn nan konfizyon pou yo fè diferans ant modilasyon e transpozisyon. Nan videyo sa, nou pral fè diferans lan. Ann ale la. Transpozisyon ak modilasyon se prèske menm bagay. Nou kapab di yo sinonim, men yo pa fèt menm jan. Transpozisyon, modilasyon se chanje tonalite. Pa egzanp, si m te nan do, m vin nan re, sa li kapab modilasyon, li kapab transpozisyon, depandamman kijan mwen fè l. Ann al pou transpozisyon. Sa konn rive m ap jwe yon chan nan yon tonalite, pa egzanp mwen nan do, mwen konn jwe chan an nan do, epi moun k ap chante chante a, otè do a pa bon pou li. Li mande pou m chanje tonalite a. Pa egzanp, li di m, a, ke m moute l, moute l nan re. La, mwen fè yon transpozisyon pou chantè a. M te konn jwe chan an nan do. M pa jwe l nan do ankò, m ale, m jwe l nan re. Sa se yon transpozisyon. Lòt fason nou kapab pale de transpozisyon, pa egzanp, mwen an do majè, yon moun k ap jwe twonpèt, l ap an re. Pa egzanp, si m ekri yon chan pou pyano an do majè, pou twonpèt la, si n ap jwe ansanm, m ap oblije transpoze l pou twonpèt la, pase do pyano a, li egal a re twonpèt la. Pase twonpèt la gen yon tonalite anplis. Pa egzanp, lè m an do nan pyano a, twonpèt la l ap an re li menm. Konsa, si m an re majè, twonpèt la l ap an mi. Ensidswit. Nou sot wè kisa ki transpozisyon, kounya nou pral wè sa ki yon modilasyon. Modilasyon an se ankò chanje tonalite. Mwen te nan do, m al nan re. Mwen te nan majè, m ale nan minè. Mwen te nan minè, m ale nan majè. Men sof ke li fèt pandan m ap jwe. Transpozisyon an, se chanje m chanje tonalite a avan m kòmanse jwe, men modilasyon an, mwen fè l pandan m ap jwe. Pa egzanp, m ap jwe yon mizik konsa. M ap pase yon relatif, 2, 5. Fè 1, mwen an do, la minè, re minè, sòl. Men, m modile an re. Sa se modilasyon. Konsa tou, mwen te gen dwa an la minè. Mwen vin jwe mizik mwen an an do minè, oudimwens mwen vin jwe mizik mwen an an do majè, ensidswit. Sof ke, n ap di w gen plizyè tip de modilasyon. Gen modilasyon dirèk, gen modilasyon prepare, gen modilasyon paralèl, ensidswit. An rezime, transpozisyon se chanjman de tonalite. Li kapab de minè an majè, li kapab de majè an minè. Konsa tou li kapab de minè an minè, sof ke se pa menm otè. Konsa tou li kapab de majè an majè. Pa egzanp, m ap fè yon transpozisyon de do, m pral voye mizik sa, m p ap jwe l an do ankò, m pral voye l an re majè. Menm mouvman m te konn fè nan do yo, m ap fè menm mouvman. Pa egzanp, si lè m te nan do, m te konn fè dezyèm mwen re minè, m di m p ap jwe mizik sa an do ankò paske l pa bon pou chantè a, m pral jwe l an mi. Anben, dezyèm mwen kounya, l ap fa dyèz minè, ensidswit. Modilasyon li menm, se pandan m ap jwe a, m chanje de tonalite. M kapab soti nan re, m ale nan mi, m kapab soti nan minè, m ale nan majè, konsa tou, m kapab soti nan majè, m ale nan minè, vice versa. Transpozisyon, se avan m jwe, modilasyon, se au cours de la musique. Mwen espere w te renmen videyo sa. Pou ankouraje nou, pa bliye, silvouplè, si w poko fè sa, abòne, ti klòch de notifikasyon an, klike sou li pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo, paske. Nan lòt videyo k ap vini yo, nou gen pou n pale de tip de modilasyon yo, kijan pou fè yo an detay. Mèsi, à la prochaine.